Bon, ou konnen, m trè pridan avèk sa k ap pase sou rezo sosyo, men kèlke pa, lè m wè l, epi mwen di, gon verite ladan l. Ok, gon verite ladan l, les 10 travaux de Leslie Voltaire. Ann fè yon gade rapidman, vi ke li afiche sou ekran an, e se yon verite. Ok? Sou Leslie Voltaire, li konnen 2 premye minis, Garry Conille ke li voye ale, avèk Alexis Didier Fils-Aimé ke li mete. Li fè yon semèn an Ewop, se vre, avèk Emmanuel Macron. Li fè 2 rankont, yonn avèk Gustavo Petro, ok, yonn Kolonbi avèk yonn an Ayiti. Li fè yon odyans avèk le Pape, se vre, e se de sa m t ap pale talè a la. Li nonmen anpil direktè jenero, anbasadè, delege, vis delege, e se vre. Li òganize yon kanaval anile ki rate. Li fè pwomès pou ta rekipere omwen yon aks woutye ki pa rive fèt. Li gen plis d'une quinzaine de conseillers de ministres, anfèt de conseil des ministres ki òganize. Ok, e se vre. Pa gon chèf de gang ki arete, ki netralize. Ok? Epi li fè yon priyè donk nan pye manman Pèpetyèl Sekou. Donk la nou ka mete pò Sen Lwi di Sid la, nou ka mete donk ayewopò entènasyonal donk ou konprann? Bon, e pa galèt ap ri. Alò, yo di m yè pap la parèt an piblik yè. Ok, li refè. Ok, dakò. Galèt ap ri la, mesye. Donk, nou ka mete ayewopò entènasyonal di Sid la avèk le pò di Sid. Bon, mwen menm, an gwo, sa nou ap gade la a, lè m te gade l, m te di, a, moun ap voye bagay sou rezo sosyo, men anfèt, sa ki ekri yo, vrèman se pure verite. Ok? M pa konnen si gen lòt bagay li fè anba chal, li fè lòt bagay anba tab, nou pa konnen. Paske gen anpil lòt pawòl ki pale anba tab, donk sou sa ke Leslie Voltaire regle pandan ke l prezidan, donk Lavalas, donk nan tèt CPT a. Ann ale. Yè nou t ap pale de kesyon Fritz Jean, sof sipriz, pou l ta vini demen kòm nouvo kowòdonatè di CPT. Madam, mesye, jiska maten an. Nèg yo te fè 25 stad. Louko, Louko jiska mwen gèlè t ap ri wi. Nou pase de 25 stad a ayewopò entènasyonal. E paske jisteman nou te aksepte sa yo kòm 25 stad ki fè yo ka ban nou sa kòm yon ayewopò entènasyonal. 25 stad a ayewopò entènasyonal. Ayiti gade yon peyi. Tankou mwen di nou, popilasyon ayisyèn nan yon ti jan twò, e m ta kapab di kleman vizavi dèzòt. Gen de bagay lè ou fin, lè ou vin di yo, ta sipoze choute nèg a sa l di a. Non, jisteman, nou pa mal pou n satisfè pandansetan, alòske moun ki nan tèt peyi a yo menm yo ensasyab, plis yo jwenn, plis yo bezwen pran. Kite Galèt pale, paske se detoufe l ap detoufe. Mwen te konsantre la. Li te konsantre. Nou aksepte nenpòt kwa, nenpòt kisa. Kite l pale. Ban m di n, Depite Pierre Martin ta bon, wè, wè. Gade, gen de bagay yon nèg fè, yon moun fin fè. Lòske pral gen eleksyon, fò l ta reflechi 7 fwa, 77 fwa, èske l sipoze al poze kandida wi. Wè, p ap gen eleksyon ankò. Non, m ap pale w, nou tèlman kleman. Non, men fò nèg la ta reflechi 7 fwa, 77 fwa, paske èske nan tèl zòn si m al pale de tèl bagay, èske popilasyon nan zòn sa p ap pati abòt mwen? Li lè pou pèp la konsa. M pa di pou pèp la vyolan. Men pou pèp la konn dwa l, pou l pa aksepte, pou l pa gobe nenpòt kwa. Ou wè w pale eleksyon? M ap montre w yon danje ki parèt maten an, san nou pa analize, nou pa pase sou li. E ou wè m di, e piyon sa k poze Okay la, se yon gwo bagay. Ou konnen dè gwo bagay la ki sa l ye? Si w wè mesye CPT sa yo pa agrandi l, pa fin.